Zanmi m, yon lòt fwa ankò, se James Celescar, host ou nan Vue sur Haïti ki rantre lakay ou. E nou vin fè yon lòt ti pale tou piti sou kesyon dyaspora e sitou kounye a avèk sa k rele remittances, transfè lajan an Ayiti. Anpil fwa m konn rete tande anpil moun ki nan dyaspora di, ah, dyaspora enpòtan anpil pou Ayiti paske nou sipòte ekonomi an. Wi, se vre. Lajan dyaspora voye a, li peye, l ale nan tout sektè. L ale nan pou peye lekòl, l ale pou konsomasyon, e manje, l ale pou tout kalte aktivite. Donk, sa pote yon sipò nan ekonomi an. Men, fò nou pa bliye tou ke sipò ke lajan dyaspora ale a, li plis ale nan konsomasyon ke petèt envestisman oubyen kreye biznis, kreye lòt bagay konsa. Èske sa enpòtan? Wi, li enpòtan. Èske sa pral ede, m ta ka di, bati yon fondasyon pou dyaspora oubyen pou dyaspora ka gonfle ponyèt li, yon bagay konsa, m pa konnen, lè m di gonfle ponyèt li, sou le pwen politik, pou l kreye yon chemen pou li, nan yon sans m ka doute. E dout mwen an, li baze sou plizyè bagay. Dyaspora pou li menm, pou l ta fè yon enpak, m ta ka di prèske politik, oubyen pou n ta fè, pou n ta pote boure nan yon sans pou yon lòbi, ti kapital nou genyen an, li fèb. Amwenske nou ta mete tout kapital sa yo ansanm pou l ta fè yon enpak. E sa, petèt, e pa, m pa wè l ap rive twò fasil, paske nou genyen anpil divèjans, menm si nou viv nan dyaspora, men nou gen anpil divèjans, e divèjans sa yo kèk fwa, li vin debouche a yon mefyans antre nou kòm Ayisyen ki ap viv aletranje. Nou pa ka mete tèt nou ansanm, nou pa ka kole zepòl pou n ta ka kreye enpak sa, kreye enfrastrikti sa pou n ka gen enpak sa. Donk, sa e premye kote. Dezyèm kote ki genyen, m panse tou ke fòs dyaspora, li sipoze ale pa rapò a estrateji, bon, sa dyaspora konsidere kòm fòs li a. Li sipoze ale pa rapò a estrateji ki ap mete pou fòs sa ka vrèman yon fòs. E m panse ke se la a, anpil moun nan dyaspora, donk, yo fè yon erè. Paske, menm sa nou panse a, moun Ayiti yo, lidèchip ann Ayiti a panse l e yo wè l tou, e yo konnen l pa posib pou anpil rezon. Paske, anpil nan moun sa yo genyen tou ki konprann kijan bagay la manniganse nan dyaspora. Donk, yo abitye avèk fason moun dyaspora opere. Konsa, la, sa se yon premye kote ki p ap bagay. Men, ann gade sou yon lòt pwen. Fòs dyaspora a di n genyen an, si se vre, se sou a nivo ekonomik, li gen 2 anje ki majè ladan. Premye anje ki majè ladan. Dyaspora ke nou te genyen nan lèzane 70 ap vini kounya, rive, petèt, m ta ka di kounya la, li kòmanse diminye. Fòs sa kòmanse diminye nan fòs ekonomik sa, paske anpil nan moun sa yo, kounya la pral antre nan peryòd pou y al nan retrèt. E lè w rive nan retrèt, w ap viv sou yon salè ki fiks. Donk gen anpil bagay ke w pa ka fè an tèm de fòs pou w ap voye lajan, petèt rapidite ou fleksibilite ou genyen nan voye lajan chak semèn, chak 2 semèn, chak mwa, li p ap egziste ankò. Sa se premye anje ke si se sa sou sa ke nou te bati, li pral kòmanse kreye yon pwoblèm, fòs sa pral diminye. Dezyèm anje ki genyen la a sèlman, avèk, alò sa se peti b nan premye anje a. Avèk kesyon dezyèm jenerasyon k ap vini an, anpil ladan, majorite dezyèm jenerasyon an, pa t leve nan dinamik sa pou y ap voye lajan al sipòte moun ann Ayiti, e yo menm tou, yo espas an tèm de resous ke yo genyen ki limite, y ap eseye bati vi pa yo. Donk yo pa pral nan antre nan abitid sa ap voye lajan ann Ayiti. Konsa, nan 10, 15, 20 lane k ap vini yo, fòs sa ap diminye konsiderableman. Konsa, dyaspora se sou fòs ekonomik sa ke n ap gade an tèm de enpak ann Ayiti, la nou mèt kòmanse repanse l. Dezyèm anje majè ki genyen. Nou genyen yon nan anpil peyi ki sitou nan Amerik Latin yo. Prèske 10 an de sela, yo t ap gade ak rapidite ke dyaspora ki fenk ap kòmanse, k ap fenk ap boujonnen yo tankou Brezil, tankou Chili, y ap voye lajan ann Ayiti. E gen kèk etid ki te di ke si yo rete konsa nan 10 an, gen kote ki te dyaspora ki te plizoumwen etabli, tankou ann Ewòp, tankou Kanada, e y ap depase yo an tèm de kapasite ekonomik, an tèm de transfè lajan ke y ap fè ann Ayiti. Men kounye a la nou wè ke gen yon destabilizasyon nan kominote sa yo ki t ap bati nan Amerik Latin. E pa bliye, dyaspora yo jeneralman ou oblije, lè yon kominote ap bati, ou oblije ba l yon 10, 15 an pou l ka kòmanse pran rasin. E destabilizasyon sa vini prèske nan mitan peryòd kote pou l ta kòmanse ap etabli l, pou l ta kòmanse, m ta ka di montre fòs li kòm yon dyaspora. Ann di pa egzanp, Brezil, Chili, Meksik, ou wè kounye a ke anpil moun ki te nan kominote sa yo ap dirije yo vè le nò, ap monte vè Etazini oubyen Kanada, ap chache wout lòt kote. Donk, avèk kesyon sa a, avèk kesyon destabilizasyon sa a, dyaspora sa yo ki te egziste, kominote dyasporik sa yo ki te egziste nan lòt peyi sa yo, nan peyi sa yo, fòs yo kòmanse ap diminye. Kounye a, pou vin jwenn premyè kominote dyasporik ou ta ka pran Etazini ki ap voye majorite kòb ki te genyen, ou jwenn le Kanada, ou jwenn Ewòp, kounye a ou te vin jwenn Lèzantiy e Amerik Latin, si yo kòmanse ap diminye kounye a la, ann di yo destabilize, e nou pa konn nan konbyen tan yo pral estabilize vrèman, paske kounye a gen yon fuit k ap fèt de kote ke yo te etabli kominote ki te resevwa yo a, kounye a pou y al chache yon lòt kominote. Ou ka konsidere kounye a pral gen yon lòt destabilizasyon. Kòm nou deja wè peripesi k genyen nan kite yon kominote, rantre Etazini, lwa ki, tout yon seri de kokennchenn lwa ki deja etabli, ki deja etabli kont, m ta ka di, fòm rantre sa a, e ou deja konnen ki mizè ki pral pase, kòm nou deja wè tout peripesi sa yo deja devan figi nou. Konsa, li pral pran tan pou kominote sa yo nan Amerik Latin pou yo restabilize yo ankò. Konsa, ann di, ann mete yon 5 a 10 a 15 an ankò. E 10 a 15 an sa a, kounye a nou pral kouri pou sou prèske yon trantèn dane depi kreyasyon kominote sa yo oubyen ekspansyon kominote sa yo nan Brezil, nan Chili, nan Meksik. Konsa, si se fòs sa a ke dyaspora a te konsidere kòm fòs majè pou li menm, pou l fè yon enpak ann Ayiti, m panse ke kesyon transfè li bay yon vi dansanm ke dyaspora a bezwen repanse pozisyon l pa rapò a Ayiti. Lè m di repanse pozisyon l, repanse pozisyon l nan ki sa l vle kontribisyon l lan ye, ki sa l vle enpak li a ye, ki sa l vle patisipasyon l lan ye. M panse sa yo li vrèman enpòtan pou n kòmanse gade ki estrateji ki sipoze an plas pou yo menm, pou yo ka kontribiye de fason efektif e efikas nan devlopman peyi Dayiti. Donk, zanmi m, ankò, si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, lage l anba videyo sa a, ann pale. Se te ankò James Eliscar, host ou nan Vi sur Haïti. Zanmi m, a yon lòt solèy.